Se de sa m pral pale jodi a. Se deklarasyon nouvo prezidan eli ameriken an. Gen anpil amelyorasyon li pral fè nan relasyon Meksik avèk Ozetazini. E deklarasyon sa a se yon deklarasyon ki mete anpil moun nan kè kontan, non sèlman Meksiken yo, e se yon deklarasyon ki mete souri nan vizaj yon pakèt imigran k ap viv sou fwontyè Meksik avèk Ozetazini. Èske amelyorasyon nouvo prezidan pral fè a, èske l ap nan avantaj nou menm imigran k ap viv sou fwontyè Meksik avèk Ozetazini? Ebyen se de sa m pral pale jodi a. Ou menm k ap gade videyo sa a, ret gade l jiska lafen pou w kapab tande tout sa m pral esplike nan videyo sa a. Ou menm tou ki poko like paj sa a, pa neglije fè sa, sou paj sa a w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. E pa bliye objektif mwen sou paj sa a, se pou m kapab enfòme w de tout sa ke w pa t konnen. Ou menm ki bezwen enfòmasyon, ou kapab ekri m lè w vle, lè t fè w plezi. Nenpòt lè m wè mesaj lan, m ap fè w repons kanmenm. E si toutfwa ke w wè m pa ko fè w repons, pa bay tèt ou pwoblèm, nenpòt lè m jwenn mesaj lan, m ap fè w repons kanmenm. Bonjou, bonswa tout moun. Pa bliye non pa m se Wisler Delcius, nèg san konplèks lan. M ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Ou menm k ap gade videyo sa ki renmen travay la, ki ta renmen sipòte m, kòman w kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcius. Gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, asire w ke w peze ti klòch notifikasyon an. La a nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay la. Pou m kòmanse avèk videyo a. Deklarasyon nouvo prezidan eli ameriken an gen anpil amelyorasyon li pral fè nan relasyon Meksik avèk Ozetazini. Èske amelyorasyon sa nouvo prezidan an pral pote nan relasyon 2 peyi sa yo, èske l ap nan avantaj nou menm imigran k ap viv sou fwontyè Meksik avèk Ozetazini? Pa gen moun ki konnen. Men tout sa n ap ret tann, ke gen yon amelyorasyon ki fèt pou imigran yo k ap viv sou fwontyè sa a k ap ogmante de jou an jou. Ebyen, depi lè nouvo prezidan an fin fè deklarasyon sa a, li mete souri nan vizaj yon pakèt moun. E pa sèlman nou menm k ap viv sou fwontyè Meksik avèk Ozetazini, ebyen li mete souri nan vizaj yon pakèt moun k ap viv nan lòt peyi. Pa egzanp, depi lè nouvo prezidan eli a fin fè deklarasyon sa a, ebyen, anpil moun nan Ondiras kòmanse ap mobilize pou yo kapab fè yon karavàn, pou yo antre isit lan Meksik, pou yo kapab travèse Ozetazini. La a nou kapab wè karavàn nan, karavàn sa a ki sòti nan dezyèm vil peyi Ondiras ki se San Pedro Sula, mèkredi ki te 13 janvye 2020 an. E nou kapab wè l se yon karavàn ki genyen plis ke 450 moun ladan l. Men pwoblèm ki genyen nan karavàn sa a, a chak fwa moun sa yo yo menm yo mobilize pou yo fè karavàn sa a, karavàn sa a li menm li toujou fè efè sou nou menm Ayisyen k ap viv nan Meksik. E sitou pou moun k ap sòti Brezil, Chili, k ap antre sou fwontyè Gwatemala a Meksik. Karavàn sa a li toujou fè efè sou moun sa yo. Ki efè li toujou fè sou moun sa yo? Karavàn sa a se yon karavàn grenn nan mouda. Se yon karavàn ki pa respekte okenn otorite. Objektif yo se pou yo sòti Ondiras, pou yo travèse Meksik, pou yo antre Ozetazini, pa gen moun ki ka fè yo pa fè l. Lapolis mèt ta kanpe an kwa nan wout la pou di yo pap pase, enben yo menm y ap pase avèk fòs yo. Pafwa, Ayisyen yo yo menm, yo konn antre nan mitan moun sa yo. E lè w antre nan mitan moun sa yo, e nou deja konnen nou menm nou se kat make, ebyen sa konn koz yo depòte kèk grenn Ayisyen tou. Ebyen ou menm ki nan wout la, ki wè karavàn sa a, fòk ou ka fè anpil atansyon lè moun sa yo yo menm y ap fè dezòd ou menm pou kapab mete w de kote. Aktyèlman la, karavàn sa li nan wout l ap antre Meksik pou moun sa yo menm yo kapab travèse Ozetazini. E lè yo soti 450 Ondiryen, e pa sa k ap antre. E pa sa sèlman k ap antre, gen plis toujou k ap antre. Pa egzanp, lè yo pase Gwatemala, yo ka pran 450. La ki vin ba w yon total de 900. E si tout fwa ke gen 450 ki soti Salvadò, la w ap imajine w ki kantite imigran k ap antre sou fwontyè Meksik avèk Ozetazini. Nou menm Ayisyen lè n ap antre, nou antre de, twa, kat e nou respekte lòd. otorite meksiken yo bay. Men moun sa yo, yo pa respekte lalwa. Yo fè sa yo vle. Polis di yo pap pase, ebyen jan ke yo vle yo pase a, yap pase. Swa yo batay, yo mouri oubyen yo touye polisye, yap pase jan yo kapab pase a. Se yon ekip moun ki toujou fè anpil dezòd a chak fwa yo fè karavàn sa pou yo antre isit la. Ebyen ki efè karavàn sa li menm li konn fè sou imigran ayisyen kap antre Meksik? A chak fwa moun sa yo kòmanse fè dezòd, ebyen lè otorite yo fache, yo deside depòte, ebyen yo toujou depòte kèk grenn ayisyen. Ebyen konsèy ke m kapab ba ou, ou menm, nan moman sa a, ki gen pou antre Meksik, si tout fwa ke ou kwaze avèk karavàn sa nan wout fè anpil atansyon. Kote ou wè moun sa yo ap pase, yap fè dezòd, pa kanpe la. Ou menm chache wout ou kanpe apa, pa kanpe menm kote ansanm avè yo. Aprè sa, inosan kapab peye pou koupab. Sitou nou menm Ayisyen se yon nasyon ki devèn anpil, ou mèt wè tout lòt nasyon ap fè dezòd yo, depi nou te parèt tèt nou, ebyen se nou menm ki toujou pote tèt kase a. Fòk nou kapab fè anpil atansyon nan ka sa a. Moun sa yo son ekip moun ki dezòd anpil anpil e gen anpil bandi nan moun sa yo. E pa bliye mwen te di nou sa deja, premye ayisyen yo touye isit lan se yon ondiryen ki te touye l avèk yon kout pik. Fòk nou fè anpil atansyon avèk moun sa yo nan wout la. E moun sa yo tou gen anpil nan yo ki fè pati de yon gwoup gang ki rele ME13 e yon lòt gwoup gang tou ki rele Salva la Trucha. 2 gwoup gang sa yo, se 2 gwoup gang ki toujou ap fè anpil ravaj nan peyi Salvadò, Gwatemala, Ondiras, Ozetazini tou. Fòk nou fè anpil atansyon. E moun sa yo depi w wè yo rive isit lan la yo pral kòmanse fè gwo dezòd. Yo mèt di yo pa vole tèt mi an yo pral vole tèt mi an. Yo mèt ap ba yo bal, sa ki mouri zafè a yo, alaso. A di moun sa yo son ekip moun ki vrèman dezòd. Ebyen lè yo kòmanse fè dezòd konsa, ebyen yo pral voye plis sòlda sou fwontyè a, ebyen sa pral rann ke li pi difisil pou imigran yo k ap viv sou fwontyè Meksik avèk Ozetazini. Se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi a. Ou menm k ap gade videyo sa a ki poko abòne a chanèl YouTube mwen an, pa neglije fè sa. Sou chanèl sa a mwen garanti w depi w kòmanse gad videyo ou p ap mande rete. E m ap di mèsi avèk tout moun ki deja abòne avèk chanèl sa a. M ap etire chapo m pou m di nou mèsi, mèsi. Kontinye sipòte travay la e Bondye p ap manke pa beni nou pou sa. Ou menm ki te pran sanw, ki te pran tanw pou gade videyo sa a. Ke Bondye beniw, a la pwochèn. Pa bliye non pam se Wisner Delcius, nèg sankonplèks la. Mèsi tout moun, ke Bondye beni nou.